Retire nan tèt nou, si n ta wè m ta kandida dekonseye m. Poukisa? Paske Ayiti t ap vin pi mal ke jan l ye a. Nou pran tout moun met nan leta, tout moun nèt ka chèf. Nan tèt nou tout moun ki gen ora k ka pale piske m ap ede la m gen ide politik. Talè ògèy moute m la m wè e chèf deta pou m ta ye m al kandida. Mwen menm m pa nan bagay kandida avèk moun. E legliz m vin fè, m ap fè legliz e m ap moutre nèg isi ki se pastè, se pa pran pou n ap pran sèlman fò n bay tou. Amèn. Rèd, rèd, rèd mèt la. Tout moun ki kwaze yon pastè, pastè a dwe ka ede w. E pa ou k pou ap ede pastè. Mèsenè nan legliz pwotestan. E sa k fè gen de tip de pastè, gen pastè vokasyonèl e pwofesyonèl. Ti John tou koupe sa. Ya m prann wi. Pridan ak pwofesyonèl yo. Nèg k ap vin di w m te etidye Sòbòn, m te fè teyoloji, kay sesi kay sela, s on gang fòme. Atansyon avèk lè gang fòme. E lè gang, yo pale anglè byen, yo pale fransè byen. Pa bliye lè yon pastè itilize fransè anfas ayisyen, li ka mennen w kote l vle paske nou te kolonize pa lè fransè. Tande, tande, repran sa w di a ankò a. Pa bliye lè yon pastè itilize fransè anfas ayisyen, li ka mennen w kote l vle paske nou te kolonize pa lè fransè. Kèèt, gad on pawòl mesye. Men lè w kwaze yon vokasyonèl pastè, yon nèg ki gen vokasyon, li gon, li, Pa gen anpil vokasyonèl, men gen plis pastè okazyonèl, gen plis pwofesyonèl ke pastè vokasyonèl. Vokasyonèl, lè yon nèg gen vokasyon pou l pastè, li pa manipile moun, li pa vòlè sa moun genyen. Yon nèg pa ka gen vokasyon pastè pou l parèt legliz maten, ou li konnen w pa gen kay pou w rete, epi l di w nou pral achte tè pou n fè kay pou Jezi. Sa se yon vòl. Wi. Se moun ki gen kay pou rete k bay kòb pou Jezi. Fè kay pou Jezi. Jezi pa ka pwisan konsa. Jezi gwo gra. Tout latè pou Jezi. Ebyen nou kap achte tè pou n fè kay pou li. E sa wi. Wi. E sa ti pale a wi. Kot Jezi? Jezi bezwen fè kay pou li. Lap bay kòb pou kay fèt pou li pou nou mande l. Men vòlè yo konsa fèl. Men pastè vokasyon an, li gen vokasyon pou l pastè, l ap jwenn yon moun ki rele l nan telefòn ki di pastè m gen 5 teren wi m ba w youn. Pastè m ap konstwi legliz la ba ou. Kòm se konsa sa fèt pou mwen mwen menm. Rèd, rèd, rèd mèt la. M pa bezwen kòb fidèl pou m fè anyen. Fidèl, ou ka toujou kotize nan yon sèvis k ap fèt la. Yo mande ofrann bay, yo mande aksyon ra bay li. Men m pa ka yon bon maten m di w m pral konstwi legliz, m bezwen. Kite m di nou pou nou tande. Ti John koupe sa a mwen tanpri. Enjenyè a di m konsa, Pastè, ou te ka pran 1500 goud enskripsyon nan men jèn yo wi. M di frè, ann Ayiti la a, gen de jèn gason 1500 goud se yon lò l ye pou li wi. Si m ap fòme jèn, m pa ka pran 1500 goud non. M di misye kite m bay premye pati a gratis. Ban m bay dezyèm pati a gratis. Nan twazyèm pati a m a pran 500 goud oubyen yon 1000 goud. Ban m ale premye a. A w ap byen pale. W ap byen pale. Ou pa ka legliz. Gen fidèl anndan legliz la la ki fè tout vi l legliz, jiskaske l mouri, pitit li pa fini lekòl, pitit li pa aprann metye, epi pastè l la, pitit pastè a ap etidye Sòbòn, ap etidye nan gran inivèsite, epi kòb pastè a, kòb fidèl k ap peye inivèsite yo. Mon Dye! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Gen moun legliz la la, pitit li pa ka manje, pa ka bwè. Pitit pastè alèz manje ap jete kay pastè. Ki kòb k ap peye l? Kòb fidèl. M di gen manman yo legliz. Manman yo chita lan bèl legliz, yon legliz klimatize sou bèl ban. Manman yo ap ranpli chak dimanch. Chak jedi manman yo, Lesentespri sou manman yo ap ranpli. Yo pa al lekòl, yo pa aprann anyen. Pandan pitit pastè ap etidye nan gran inivèsite. Pitit pastè a etidye gwo kote. E m ap di w grenn bagay, malerèz ki mache nan legliz pwotestan de grenn gòch yo. Zonbi nan legliz pwotestan yo. Ou wè pitit gason nan k nan legliz la. Ou kite l pa al lekòl, kite l tout jounen, e li k ap k ap jwe mizik legliz la, k ap bale legliz la, k ap fè tout aktivite. Lè l bezwen fanm, fè l al koze a pitit fi pastè a pou wè se pa deyò y ap mete w legliz la avèk pitit ou a. Wi. Pa pastè a fin byen fòme paw la pa metel lekòl lap rèd ou tan mache nan jèn avèl bay pastè legliz sèvis kite lakay ou al lave ranyon kay pastè kite anndan lakay ou sal al lave ranyon kay pastè epi ou pa okipe pitit ou epi lagel nan lari a lèl bezwen fè fwaye la al koze a pitit fi pastè a si w wè epa deyò yap mete w legliz ak pitit gason w lan. Oh oh koupe ou mèt koupel wi koupel pou yo jwenn li John. E menm lè se ta yon pitit gason pastè a genyen. Gen de mizè w gen de jan mizè w la ye. Pastè p ap kite pitit gason l al renmen a malerèz tankou w, l ap di l de vye tach pa kouri kay. Kote w al la a, m pa ka fè gran edikasyon pou w. Je suis comme ça. M pran w la, m pran w la wi. Men pa m nan la mande si l ka pot nenpòt moun. Men m gen youn la a, 28 an. Si l ka pot nenpòt vye zo rat ban mwen la, si m p ap rache tout dan l. Èske nou wè koze mesye? Ban m di w, ban m di w sa, dènyèman, m pa konn ki foli l genyen, lè l fin fè otel retour isi, di m papa m anvi al bay moun piki. M di pa gen pwoblèm ma fi chérie. E tande m tande l di m papa m ale, m enskri wi. M pa janm konnen papa m al lekòl la wi. Ay chak semèn m gon lajan m ap bay. Tande byen wi peyi an. E kòmsi lekòl enfimyè sa yo, yo konnen paran timoun yo nan gang, chak semèn yo gon kòb y ap mande timoun nan. Kòb pou sesi, kòb pou sela, kòb pou se lòt bò, kòb pou sesi. Chak semèn m gon lajan m ap bay. Bondye mwen. Ou konnen pitit Mackenson. Fini li fin gradye, yo rele l al travay. Kounye a la, li pa ka manyen yon goud nan kòb la. Fin touche pot lajan m ban m. E kòb ou ke peye lekòl. Li pa ka manje yon goud ladan. Pa gen 50 50, m te peye lekòl la 50 50 avan ou. M te peye lekòl 50 50 avan w, 50 50, fin touche, pote kòb mwen ban m. M te peye lekòl 50 50 a timoun. M mande timoun pou l te peye lekòl mwen. M peye lekòl mwen, m depanse kòb mwen, m fòme pitit, kounye a w vin di m 50 50, touche, pote chèk mwen ban m. Mezanmi leve, nou gen zen toujou. Tande 50 50. A men, ou wè depi w wè l ap di w 50 50, li pral marye, li pral achte kay, li pral achte tè. L a kite lakay mwen an. E gwo bagay wi. L a kite kay la. L ap mare san m pa konnen. Eyy! Talè sou TikTok m tande l marye. Epi men m moute chyen an la m tonbe mal madichon e pou dlo trangle w, e pou bwè kloz, e pou machin kraze. Eske nou wè koze mesye?